a Mabou Chamaye an se jou dimanch 13 avril 2025. Donk, totalman, jan nou pral gade la, se konsa l ye, pa ka sòti de la, sa se videyo 1 k ap reyalize pa Rijak Beauséjour. Donk, premyèman, sa se bann radè, yon bann nan do sine k ap fè aktyalite a e ki abiye totalman kòm dè zanj. Donk, sou rezo Mabou Chevalier k ap fè aktyalite a. Gade sa byen pou n wè. Jou mwen kòlè anyen w pa ka fè m, chante chante pa grann pisans radè m nan do sine sou a Mabou Chevalier nan katriyèm seksyon pwòpè komin Gonayiv di depatman de Latibonit. Wè, sa se beton Mabou. Jan n ap gade l la, se konsa l ye. Pa ka asòti de la. Se yon byen bann ki byen òganize pa yon komite espesyal, yon komite chaje responsab pou rann bann radè m moute sou tèren an la avèk yon grann pisans. Pa ka sòti de la. Bon, kòm premyè bann, m ap fè videyo 1 an se jou dimanch. Monchè, e Total Kapital, radè m bay yon teni konpetan sou beton an. E se yon teni k ap apwouve pèp la, sa se yon kilti lakay. Wè, madam Elfis Amizial, madam Elfis Amizial, m plezi, sa se bann lakay, ki se bann radè m, bann nan katriyèm seksyon, Dosine. Men plezi, men plezi. Madam Elfis Amizial, se yon manbo nasyonal e entènasyonal k ap travay, donk, sou tou lè pwen, e kèlkeswa tip de maji ke w bezwen konsilte Madam Elfis Amizial a lechèl entènasyonal, e se grann pisans, w ap resevwa kèlkeswa kondisyon ke w vle. E videyo sa espesyalman pou Roger Amizial a lechèl entènasyonal. Sa se bann lakay ou ki se bann radè m k ap fè aktyalite a a Mapou Chevalier. Men pisans la, grann pisans. Roger Amizial, men plezi pou ou, men plezi pou ou. Sa se bann pa w la menm nan Dosine, Dosine Senmaten. Moun pa konn bèl konsa. Moun pa konn bèl konsa. Roger Amizial, men plezi, men plezi, men plezi. Sa se rara lakay ou ki sou beton Mapou Chevalier k ap fè aktyalite a. Pa ka sòti de la. Pisans la trè byen abiye. Yo trè kopen, trè kopin, y ap fè aktyalite a sou beton an. Men plezi.